Mesdames et Messieurs, bonjour, bonsoir, dépendamment de qui côté et à qui vous avez sur TV Lacay, un grand événement qui entre à la CAIU pour nous partager toutes les informations qui deviennent actualité. Nous disons grand merci avec chaque grand ami qui supporte nous, qui toujours aide nous partager les informations. Et parce que nous connaissons le même travail ça a été extrêmement difficile, mais grâce à Dieu, avec pour nous avons nous, nous nous toujours fait le maximum de nous-mêmes pour nous partager toutes les informations qui deviennent actualité. Qu'il y des politiques, pas politiques, politiques, nous avons. Men, informasyon sa nan wèl patajan sa ma vòp, mwen pas li ekstremèman impotant, paske li pa politik, se kèsyon eh, ki impotant pou konè, si ou kreti an katandèl ka ou pa kreti an katandèl, ka e sa ekstremèman impotant. Men, avan nou envite ou moutandè, e pas temi moun ki gen misyon, ki bon diye vòe pou peyyan, e nou pral envite ou moutandèl, men, nap mandè ou menm ki pou kwa abonè, nap envite ou abonè avèk nou sou chèn nan, TV Rakaï, Nou la pou nou chèche informasyon pote pou ou, kote liya nap fè emergency pou nou chèche di pote pou lakay ou, san difikilte. Men ou konsel devwa nap mandou edi nou pataje pou plis moun, ka konensi tou informasyon sa ki gen rapor avek kèsyon spirityol. Lou kon profite sal yo, et... m sal yo tout ekip la, te m kontranpil, te m fyer jodi a, paske m wèm nan, nan gwo emisyon tèt ko le peyi sa a, Bon Dieu dit pour me dire que 2021 c'est une an de libération. 2021? 2021 qui c'est une an de libération. Très bien. Mais il dit que ce n'est pas tout le monde qui prend le 2021. Alors ça. Nous, nous sommes en cloche ici, de, autant, il y a parole importantes qui dit. Mais il y a des monde qui prend le mal, lui? Oui, non. Il y a monde qui prend le mal. interprète Et ça ouais. fait une petite correction. Très bien, très bien. 2021 c'est un an de libération. Parce que nous sommes un peuple choisi. Et là, il dit nous sommes un peuple choisi. Nous sommes un peuple choisi. Cléur. Nous sommes races Jésus-Christ, Ras Salomon, Ras David. Cléur. Le destin nous rive pour nous rentrer dans destiné nous. Nous te fait un bonjour à Mbagay, qui te fait fâcher en pile. Nous te dit que c'est Boakaï, il manque nous l'indépendance. Bonjour disons, descends-nous, Luko. Et tout le monde qui a tendu la radio, qui a regardé la télévision, va aller à Esaïe 69 pour commencer l'île, pour nous qui ça, bonjour. Ça, Esaïe 69 dit. Esaïe 69 dit. Nous te faisons en colère contre nous-mêmes parce que nous adorons l'idole, nous adoré l'autre Dieu. Et mais je dis à l'heure arrivée pour nous rentrer dans la destinée. Nous. Il dit tout ça qui amène nous amène, qui pas bon pour nous jeter. Tout ça qui amène nous amène. Mm -hmm. Mettez par exemple parce que nous avons oui. un euh, Ça pas fait non. nous plaisir saluer tous les amis euh, et auditeurs et téléspectateurs. emisyon Matin Débat bèlantadjou nou ganda nan apremi di débat dèbè, dèbè, dèbè nou salye nou kon, nou salye tout moun kap tendè nou mwen se pastoyenok Jean-Baptiste mwen je travay, mwen se yon kouminekolog, mwen travay kom euh, formateur, e bè nan kat travay ke nou fè, se ke nou mwen mèm avèk euh, Topachou, mwen renkontè mm -hmm. de direktyor Rolasyon Publique Meridelma e bè answit mwen te euh, surtout apreche nan pwizyo l'eglise okay. e sa nou gè kom travay se ke nou konstate ke mwen dormi mwen wè ouais, y a un monde qui vient côté qui porte message de libération pour pays ok ça s'est endormi mm -hmm. et dans injecte pas chaud débarquer la cave pas chaud habiter Juvena m'habiter mm -hmm. Delma et puis nous rencontrer et puis Monsieur vient dit mon bagage qui est extrêmement intéressant on n'a pas n'a pas n'a pas n'a échange mm -hmm. et puis me sentir que ça bon Dieu te dit mais avant c'est ça le eh bagage qui prend le fête et bagage qui pral fête là c'est que Haïti qui c'est pays nous d'ailleurs qu'on histoire bien il mm -hmm. dit après l'indépendance Haïti était cerné par la suspicion internationale. Et cette suspicion est transformée dans ces pays. Et puis, ces ces pays-là, qui qui choisit qui niveau per capita, mm -hmm. qui manger, nous de manger, ouais. qui niveau éducation, ils ont vandalisé l'éducation. Et puis, on constate je constat que moi-même, moi, en tant que chercheur, en tant que euh, serviteur de Dieu, je mm -hmm. constater que, où te mettre tu haïtien en mettant la rue, capsule et machine. Vous voulez l'école dans quel que soit pays, vous la Russie, vous le Chine, vous le Cuba, et puis vous mettez tant de conditions fini équilibré les lauréats. Vous constatez que nous avons un pays des génies, c'est un pays des génies. Et mes contextes, mes contextes Haïti, le pays des génies atrophiés. Par contre en Haïti, nous pas l'école qui qui répond à la hauteur. Qui va même à la hauteur, alors que nous pas même un standard dans l'école nous Après 12 janvier exemple, pour montrer exactement la destinée de dire. C'est comme un jeune un docteur qui a un petit clic après le 12 janvier, il est obligé de vouer aux états unis à l'étudier. Mm -hmm. C'est 11 ans même. Là, il arrive, il dit, il faut payer 15 000 dollars. Il dit, je 15 jours pour me payer 15 pour faire pour finir terminer année. Et bien, comme il quand il est arrivé dans l'école là, il a dit, non mais, on essaie, on on a gardé pour nous, ouais, il ils font un test pour lui. Là, le, on fait un test, et puis le responsable de l'école l'a réélu de notre profession, 20 ans dans le 20 ans dans le Et on connaît Li lor e a sou nan le, l'ekol la. Ou paket universite, kouni la ou di wati bi dit sa, la pe seman, 3.000 lor la bo ane a. E la pe, papa la pe, jan le. Non seman lor e at, ou fi, la l'etude de medsine, se pou la pwomiye fwa nan universite sa, yon etudyan, fe 100 sous 100 pou matematik. Okay. Wow. Oh wow. Aktualman la, idos seman vek, papa nan ma vin la, ite devon nan lot machin, yon vwen vin foun travay isi tan Haiti. Sa ve di an,

il fait droit à tous les opprimés mm. non seulement nous opprimés, nous yeah, monde yeah, yeah, yeah. nous fait bien le yeah, yeah, yeah. monde yeah, nous fait bien il yeah. fait nous mal dieu fait justice du et fait droit à tous les, les opprimés c'est vrai a dit ouais deux mots justice et droit uh -huh. nous sommes dans le bon droit il dit que la défaite du droit est uh -huh. provisoire uh -huh. et bien actuellement là nous pouvons rentrer dans le droit chemin dans la destinée de, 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 de notre pays d'ailleurs c'est chaque monde là nous invitons qui pour entrer dans le soir qui passé là uh -huh.

il montre que si le rapport Haïti, il y a trois géants, six géants qui barulent. Il dit, il n'y a pas un rentrer à Haïti encore. On se le bagage mm -hmm. libre nettoyer en Haïti. Les gens qui ne respectent pas, commandements ou pas rentrer la Nouvelle-Haïti. Et il dit, s'ils quittent les gens, dans la Nouvelle-Haïti, dans l'état là, Haïti, a retourné même jean il Il après 50 ans. Donc, il bon nettoyage qui va le faire. Oui, il bon nettoyage. Donc, pas évident l'objet. Oui, bon il nettoyage. Et moi-même, je voulais voter pour le nettoyage. un tsunami, un <laughs> tremblement de terre. Eh ben. Et qui a fait n'importe quoi. <coughs> les plus justes plus justes ouais. Et les plus justes seront sauvés. Je eh ne suis pas venu là pour jouer. Mais bon je demande pour regarder avant hier soir. Non, message à clair. Et ça, ce n'est pas dans la bouche tout seulement. Non, message à est... Gede moun ki ban nan dimansyon nou. E, ki gen mesaj sa, ki, ki pale l toutan. Gede moun wada imagine ki nan beya la. Ki ban nan kesyon relijyon, ki ban nan kesyon vodou. De moun, de moun vreman, e, e, ki nan beya. E pi, lò an konta vek li ki nou ki ban mesaj sa. E avan yer. E defo al kan ti masyon nan la ou ya. Defo al kan an chany. Defo al kan an ti gen moun an kontre nepot ki kote. Dok mesaj sa la. Goumba ka ki ban ati atansyon nou. Kler. Ki ekstermal enteresan. Kler. Bon transfert d'autorité qui fait en Haïti qui va accepter pas ouais. C'est clair. Et ça que nous dit bon on a l'impression qu'il y a une autre Haïti qui se dessine à l'insu des Haïtiens, à l'insu de l'opposition, à l'insu du gouvernement, à l'insu même de l'église. Le transfert de l'autorité. Bon, tra bon, bon, transfert d'autorité, OK bien. Et bien. Nous avons deux pays en Amérique, mais surtout mm -hmm. deux pays en Amérique qui atteignent sommet et pyramide. Mm -hmm. Deux pays, mm -hmm. les États-Unis. Dans le sens comme ça, pour chances, hein? comme plus grande puissance. Et bein. Haïti dans le sens renversé. Mm. Et bien, la panique qui prend la, il y a bing bang qui prend la. Yes. Et dans bing bang, ça, le premier sera le, le, dernier. Dernier. le dernier. Le dernier sera le premier. Alléluia. Et ça qui est extrêmement intéressant. Samedi, le <laughs> cancer d'autorité, nous avons suivi le Nous connaissons que même avons dit là. Nous avons nous que nous un aigle qui débarque la gonave Nous au un pour qui prend la Gonav. Nous un aigle la ou sont deuxième qui débarque à Caè. Oui, c'est vrai. Léo Couyalbrun. Mon troisième qui débaquait plateau central. Léo Qu'est-ce Qui ça veut dire mm -hmm. l'aide symboliser l'autorité, oui. l'hégémonie, la puissance, la, puissance, oui. la grandeur, oui. la valeur américaine. Et c'est le transfert de cette autorité que nous avons reçu. Et ça, nous avons besoin qu'on Les trois aigles. aigles. Justement.

et les autres nations ont débarqué pour venir reconstruire le pays. C'est ça qu'on y a qui parle. Esaïe 60 là. Esaïe 60 là, il dit débarqué pour venir reconstruire le pays. Et c'est ça que nous pouvons le regarder. L'un abgadé opposition. Nèk gye sal bagay nou bezwen di yo kom mesaj da ki mm -hmm. kre kondanse, mm -hmm. tout nèk gyon bagay nan moun ki, ki pose bon. prejudis alot deposil. Si, si ouais. son zam ouais. ou ap kidnapè avel, si son kob, ouais. si son korupsyon fè, restitue sote volè ya. Ouais. Dan lèk ouais. ouais. a kontrè, goun trek pral pase la, trek apren tout, tout moun ki pamet lot dan moun. Goun efeksyon kon fè yè nan matè deba, mwen di ki mga mou yè de matè. Non, pas mourir loukou. Kabela, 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 Kabela. Non, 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 Kabela. Cabella, Kabela. Avant hier, euh. On couche la caïme parce que nous tal no émission, nous rentrer, nous rentrer bien tard, à minuit. À minuit. Et puis dans deux heures matin, disse pendant me coucher, et puis me t'endit qu'on voit qui dit loukou mourir. Je fais 1 1. me dit non, loukou va mourir, et pourquoi on rentre destiné Et puis me relève monsieur. Monsieur dit non, c'est pour nous chasser. Et hier soir, Mwen men madam mwen piti mwen. Mm -hmm. Se sou. Non, sou nou. Nou, nou, Pourenou nou Pourenou sou. fè la vriye. Loko. Mabdou sa jodi a. Mabdou li publik. Paske bon diye mande eh m. m, m, m Ebe. Baswe la tout moun ap tede la. Tale. Tale. Loko. Bon diye voye m diyo. Ya so an kol pali m. Li di de ou. Li di m pou m diyo. Destine ou. Fò rentre la den. Paske li di puissance kò gen la kè wwa. Gade pou e chak radio. Kò rentre la den. Ou mou mè ou an. E se pa pou kre mesi. C'est lui-même qui mettait ça dans à voie. Tant pris, Louko. Et ou <laughs> destiné à moi. Vle et moi ordonner l'esprit ou non pour faire même outre avec moi. Demain, si Dieu veut, pour nous rentrer dans la destinée à mes nommés. Vle côté m'a le à. C'est pour camper avec moi, Louko. Parce que nous avons trop longtemps. Nous passons trop misère. Dans Haïti Marketing. Nous avons touché 1 toucher 1000 sexes Bebe. la nou radio. Nous L'obligé fait clé, l'obligé fait ceci, l'obligé fait cela. Pour vivre, moi-même, l'homme qui est capable, fait 5 abdos sous de masse. Et eh dans Goumé, nous ne fait pas chou L'homme, nous Et pas chaud, e le mauvais moment. Alors, ça, dit à l'heure, dans la réflexion nous ici, nous disons qu'on l'a qui pour Et Même si on a pas kente.

Mwen di, leve kampi. Mm -hmm. Ou pral kleri tankou soley. Aleluya. Ouais. Pouvoa mounje a, pouvoa sènyi a, pral kleri. Dal kleri sou. Yes. Lot nasyon yo nan fè noa. O kon sa k fè ou pral nan fè noa? Ek sè wè? Paske, negyo pral fote masissima divin jan ou konen lan yeah. epi koumbarek 666 ki pral eklate nan moun lan. Se sè la iti, prezans mounje pral chita. Et bon Dieu, vais camper la croix israélo. M'a louko. Ouais, bon Dieu ça m'a parlé de Lia. Il m'a dit bon fais publicité pour lui. Yes. Et m'a dit ça. Pour bon Dieu chène Jean. Ou bon chène Jean. elle Et il dit, il tellement aimé nous même manger le ban nous pour nous manger nous pas manger le. Les nous rentrons en maquette. Yeah. N'a prend bagaille.

nous pouvons fait même mouta avec moi. Oui, mais encore. Écoutez, moi-même déjà la donne, pas pas que le 8 avril 2020, il y a 9 qui ont qui tirent sur moi, à bout portant pendant près de 10 minutes avec Gogalil, on ne balle pas traverser la machine. Qui pique au globe, Gabi, mon Dieu. Alléluia. Et son chercheur, il balle. C'est extrêmement intéressant. OK. L'homme, mon Dieu, sous plein, mon Dieu, sur vie, ou, même si l'avion tout crasé avant, il ne peut mou. pas mourir. Donc, il a dit que nous sommes témoignages vivants de l'existence mon Dieu. Je nous faire des Nous sommes témoignages vivants, mon frère. Nous mon frère. Nous sommes témoignages vivants. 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 Nous ke li pot kokon sa m pat vle la gel. Te ben. E bon, jote fwe dil pou te chanje la vil, li transforme la vil e repanti. M pat jwenni pou m te bal profesyon. Te ben. Men te bal profesyon kanmen. Te ben. E mwen retounen la, mwen pat, pat Haiti se yaman tre, mwen nan misyon a Republik Dominikene. Men mesaj ke lese yaban mwen pou Haiti, se men ni men nivwe maldi a Republik Dominikene. Men te senti yon puse pou m antre Haiti plu vit ke posib. Men pat ka konpren pou ki sa, e pi se konsayer mwen antre Haiti. E pi yon swa, Mwen apre se vwa an pil profesi anko an pou Haiti. E mm -hmm. pa gen yon profesi ke yeshuwa man shi aban mwen pou Haiti, jom te di la ke moun poko wèl. Tout sa m bon zwe di depi an 2019 m ap vin la poko jom di yon moun ki patande l ki pa wèl. E yeshuwa te vwen vin pale konsenant de e, epidemi kap vini yo. Mm -hmm. Mwen te site yo, se te la fyer grip. Pi, goj epi goj fè mal avèk yon epidemi gratel, ke mwen te vin la, mwen te dil deja. Ouais, e gen gratel la, pou mwen la. E mwen te bay medikaman, yon te dim, bon, yon te dim pou mdi moun yo pou yon achè medikaman met la, fèy pou yon chèche fèy yo met la, poske ou pap ka soti, moun papal ka renkotri a moun ankor, poske li dim, maladi gratel la, reprezentè mèm jan avèk maladi lep. Li di, si yon moun la ka ou genyen, ou dwe jwete vetman ke moun nan kouche ya, pa melange an yen nou avèk maladi grater la. E li di an pil otorite pou al gen maladi yon. Li di an pil moun pou al mouri de maladi yon. Son maladi ki fragil, ki tre denje. Men se del kwa kap goumen la. Gen yon fiev, yon grip, yon goz fè mal. Gen mm -hmm. moun ki panse se korona li ye, li pa korona. Li pi denje ke korona. Men nou men, par rapport ke kom nou son pep ki chwazi, e feb pou ta fè nan kwa li pa fèl. Mm -hmm. E konsen an do eski sa mwen vin la, li voye nouvo kalandriye pou pep la. Ke li te mette an moun, pou te fe nouvo kalandriye pou pep Haitien. Mm -hmm. Sa se nouvo kalandriye an, ki soti. Ke li bom lode yerswa, li dim soti nouvo kalandriye an, e pibliye pou pep Haitien. Pep Haitien papwa li ti dize kalandriye le pap fel e lor peyi fe. Sa se nouvo kalandriye mm -hmm. Haitien. Ki difiyansi gen an an tou kalandriye? Kalandriye sa, ah, sou kalandriye ki parle de la lunan avek jou. Kom si yote ba nou lundi, moudi, mekwedi, jwedi, vandwedi. Ke kalandriye sa li page ni 18, ni 28. Ok. Derjou sa yo elimine. Limero sa yo elimine. Ok. Bwosye se, se den limero eh, eliminati ke yo ye. Ok. Sa se kalandriye an, mwen mwotre tout moun ni. Ou kapap fe kopil, ou sortil, ou kapap distribye el. Poske li ge chandel ya ki reprezante nan palmis lan. Ok. Ok. li gelet ebroyan pou fè konen ke nou son pep jiv ki se pep ebroyan, epi la lun nan, se te nan la lun nan pou nou te kontrole jou, mwa, aneyo. Ok, sa se kalandriye yon, sa se um, di komodman, mwen tou navel ankol, li te voye di, ke pou tout moun, pran di komodman, fè kopil, metel nan papot lakayou pou katastrof maladi kap vini epidemiyo. Non selman ou dwe lil, e fè timoun lakayou lil, e apren yori deten. Ou mèm ankon ou gen pou fè 10 kopi pou baye lòt 10 moun ankon. E 10 moun sa apre al fè mèm jan vek ou jist kaskè tout pep aisyen gen di komadman sa nan men yo. Okay. Li pale ankon de profesi yon, de di komadman, epidemi, fiev, grip, goj fè mal. Yer swa ke mwen wèsova profesi yon. Li pale de gratel. Li voye medikaman. Li di medikaman pa pou tout moun. Gen moun? l ap tue ansem avet maladyan, menm kon fè remèd la ou pap jen justice ou. Mm -hmm. Li foye mande, yon fè mwen tende ki rele balan mè, mba konen, balen mè. Li pale de glò, li pale de sitron, li pale de glò tied. Moun nage lwa pa ka jen glò lan mè ya, men li kapap jen sel. Yap pren yon bokit glò, yap chofè glò a, epi yap vide sel lan la dan. Yap metè sitron, epi yap boase glò a. Ya pre cite som 51, som 46, som 91. E pi ya prende, li mande pou tout Haitien gen pure l'huile d'olive la kay nou. Pure d'olive la. Ok. Pou nou priye konsakrel ka pre prezante l'huile sè. Si nou gen de pa ou fè sè ti bon nou ka itilize l nan l'huile lan, pou bay l'huile lan odeur. Pou nou vide sè gout nan glowa. Sa mm -hmm. se pou gratel la. E pi pou nou kapab beyen. Li pale gen yon lotion ki rele galokyou. Galo kyo. Galo kyo, oui. Mm -hmm. Li di lo son sa, le yo fin beye, pou moun ki gen gratel lan, ya pi itilize sou komoun nan, pandan 3 fwa par jou. Apre sa, li pale de, pa dwe gen kanaval nan peri da iti. Ouais. Kanaval la fini anesa. Pa mm gen -hmm. kanaval anesa. Prezident Jovenel, eskuse si m site nom, pa dwe site nom, kom se reprezentant peri yon, panso ka gen tande. Li di, Maladi sa pral telman ravaje, moun pa genwa si ki le menm kote ave moun. Pase son maladi ki tre atrapan. Li di kanaval la, se fini. Kontra sa pap pey nan pey ya. Diabla pap manje. Li di kanaval fini pou yo fey 3 jou jen. Vire, vire kanaval la an 3 jou mors. De repotans, remersiman, pardon, priye de pardon. E pi li di... pou yo respecte kalandriye, nouvo kalandriye ke li baye pou peyi d'Haïtien. Ok, e okay. mèt nan kon yon, eh, sak dwe fèt. La, beh... la nou pale de nouvel Haïtien, nou pale de, de bon dieu, eh, eh, nou pale de netoyaj. Mèt nan, ki komportèman? Jodi yon pe baye san dwe kèyè. Komportèman adopte yo bezwen, surtout yo mèt, nou te di livre sak nan mè yo. Pa yi zep, si neg la son zam ki nan men, kap fe moun okay. injustis, yi depoze zam nan. Mm -hmm. Si neg la se vole, l'abitue vole, l'obje kampe sou volo a. Mm -hmm. Si neg la se, se, se fi, la, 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 la pouche fi tri bo pa bo, l'obje kampe. Tout sa wap fe ki pose prejudis, ki pa nan plan mon dieu, ou dwe kampe l. Fonou, fokye, ya pa dore. Ou yi fokye, ya dore. Fonou, fokye, ya dore. Fonou, fokye, ya dore. E sa m di ali iminan. Mm -hmm. Pwase lem sote Etats-Unis yo te espike mi. Ouais. Mwen men pou moun di pou ve msa. E pi m voue m, m n'te, n'te sou beler. Mwen m sou beler bel okay. nan legiz nan zaryen beler la. E pandan nan legiz nan. E m ap voue jem an les ciel la. Mwen ciel la tout bleu. E moun fam ki abye tout de bleu an ler. E pi kon moun ki dim. Se fi sak pral tombe nan la mer kawa ki pral provoke tsunami an. Se finalman m konfirme sa moun yo te kon a dim nan. Se yeah, m kon a itige pou l frape. Men la nou bezon mette lòd nan vi nou. Forse ke moun ki gen promes bon diye sou tètyo, mèm si ke zo ajan sa arrive yap la nan Nouvel Haïti ya. E Pachou? Gou lòt mesajan kon bon diye te voye pou 3 antite, ki se e, komise gouvenman, avek juj, e pi avoka. Kon konè ou koute mater de baran pil, oui. bon diye voye mande yo nan passage sou tèya Depuis le avec ces métiers, ça. Ok. Gardez bien pour vous dans droit. Bon, je te baille, te baille, si tu as un pile pouvoir. Eh bien. Est-ce que vous avez pas un monde que nous mettez en pénitence nationale? Injustement. Eh Injustement. Eh eh justement. Eh justement. La conscience. ouais. ouais. Et si vous avez eu un monde qui nous mette en pénitence nationale, qui a coupé en prison, et moi-même, je au courant. Vous mm -hmm. un élément, parce que vous avez moment un juge là, et puis le juge là mette en prison pour 10 ans. 10 ans arrivé, vous avez encore sous lui monsieur dans prison je vous joue je joue ça veut dire mon dieu dit nettoyer caillot e visiter caillou e pour vous connaître tout ce qu'on est qui n'a mon côté qu'on fait qui mal camper sous ou bien l'argent dans mes que c'est l'argent l'autre monde ou bien quelqu'un qui a et à déposer à tes qui marié plusieurs fois qui gagne plusieurs madame et là le pilo encore li voye mandé tout pasteur pour prier pour Petit qui perdit papa, qui perdit maman. Ouais. Papa a maman. Il y a une malédiction sur la tête. Il est mort. Mais la malédiction, il faut qu'il paye malédiction traverse la jeune petite bon Dieu demande à tout pasteur pour yon prier prie pour petite qui perdit maman, qui perdit papa. Mais Petit, il mm -hmm. n'y a pas de monde qui peut chasser la malédiction pour lui. Pour tout monde qui est dans la Nouvelle-Haïti, dans la destinée, il faut que nous prions pour Amen. Beatrice, pou nga fini, avè san babay ni mwen telefon nou? Se sa fèk mwen te komanse travay lan, ansanm avèk ti moun ki oui. bo an Epidor, e l'eglise an Altagras, mwen te komanse ansanm avèk MCZ, se la ke mwen rakontre pa chou nan radyo, mwen pa tre konet vizajan, mwen te tan de pale de nou an, mm -hmm. se la ke nou apantaje profesi ke le seyor ba nou, ansanm, e pi mwen te santi ke pou nou ansanm, se mwen te santi ke pou nou ansanm, se mwen te santi ke pou nou ansanm, se mwen te santi ke pou nou ansanm, Kote lò se yad ap modem pou m'achete di ri, farin, tout kalite bagay pou m'pote ale nan prizon. E mte fe, 3 mte rete yon pou mte fe ki se prizon fom nan. Mm -hmm. E jan te fe, an bak men mwen kob men, mwen priye l, mwen di si se li men vreman ki voye mbam kob lan. E li te fet ravay li, li te bom problem, te pot te manji ale, ale priye ave prizonye yo, deklare, poske li te zin gen prizonye ki la, ki pa fe anyen ki dwe la ge. Mm -hmm. E li te bom otorizasyon, ale priye ave prizonye yo, mwen te fet 3 gre prizon an peyan ki se penitansye, delma 33, e kwa de bouke. Mwen te rete prizon fom nan, li te zin ke mpap getan fel, poske sa te pal pase, ap pase. E mte di peplan, si nou patande pou nou fe mwache lan, pou nou mande mwen, Yeshua a machia pardon pour tout péché nous, pour tout ça nous mais nous. Et sa ancêtre nous a fait, sa grand grand parent nous a fait, pour nous demander le Seigneur pardon pour péché nous. Et kidnapping non a vu pi, pi mal. Et pas -si de Et mou moun qui t'attendait à kidnapping non a pi mal. Et ça nous est là pour que jamais rien toujours. Ça c'est cal qui commençait. Mais t'allais comme ça. On dit minutes c'est un contrôle. comme ça des gars pour le passer. Et t'as souhaité tout le monde t'attendre. Planer la caillou, le Seigneur, pardon, pour tous les péchés ancêtres de nous, péchés grands-parents nous, pour nous répandre, entrer dans la destinée. Eh ben, qui t'a numéro au téléphone nous, Parce que c'est sûr que il y a des les qui sont qui t'a aimé rencontrer nous, et qui peuvent rencontrer nous tous. D'ailleurs, okay. c'est une job pour nous, rencontrer bien. gens. Rencontre <laughs> <nou. M> <laughs> ok, par là, bien Ok, Qui te nommé au téléphone La Pachou, téléphone Pachou, et Pasteur, et Béatrice, qui te téléphone Le numéro de téléphone, moi, c'est 38 46 46 moune. 46. 46, mm -hmm. 46. Mm -hmm. C'est numéro Pachou dit Joseph ou lui-7. Mm -hmm. OK, 38 46 46, 46. Téléphone au pasteur. 37 44 67 19. 37 44 67 19. 19. 19. c'est Enoch Jean-Baptiste. Très bien. Et, et Béatrice. Et, numéro de téléphone c'est 46 06 31 66. Et 46? 46 06 31 66. Bonne chance que mon Dieu sur WhatsApp. Peut-être que tu as moi, mais contactez-moi sur WhatsApp. Nous compter sur moi à 100%. Nous continue le travail. Merci à vous. Et je suis bien content. Et je vous une en bénédiction. Je vous bénédiction. Tout le monde. Merci Tout le monde, parce que bon, Dieu dit, côté c'est pour me blâmer, bénédiction. Bien sûr, bien sûr. Et Luko. jye m fikse sou. Mwen vle lèm rive nan destine a, wabon mwa kolan, e m a di wii, oui. se de l'eternel gwe sou la evi. Nabi Mansam, Nabi Mansam. Nabi Mansam. Mwen saluè tout moun nanan a Bayar. Ok, bon, soubej anbriye, e paro.